Bagay ki te yon mistè pou nou, vin yon pen kotidyen. Yon bagay k ap pran plas jis nan fon nanm mwen. Gras a Jezi k ap kondwi nou, nou p ap ka pèdi wout la. Nou konekte nan vrè ring Bondye a. Mwen jwenn plas mwen nan sa Bondye a fè. L ap ede mwen pou m viv pou li chak jou. Gen yon rezirèksyon k ap pran plas nan tan sa n ap viv la. Mwen jwenn plas mwen nan sa Bondye ap fè. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye dans le nom précieux de Jésus-Christ. Pou mwen se yon gran plezi m kapab avèk ou jodi a, pou nou kapab prezante w samdi temwanyaj. Ou konnen wi samdi dènye nou pa gen posiblite paske nou te nan konferans, nou pa gen posiblite. Alò se pa posiblite nou gen jodi a non, men nou kreye yon espas kanmenm pou kapab tande samdi temwanyaj. Paske temwanyaj yo anpil e yo bèl, ebyen nou vle pataje enpe avèk ou jodi a pou nou kapab konnen men sa Bondye ap fè. E sa fè m toujou sa, si Bondye pa pran konje, nou menm nou pa ka pran konje, ebyen sa fè ke n ap kontinye travay, n ap kontinye leve moun nan lapriyè, n ap kontinye milite pou Lesenyè. Ou kapab wè vwa trè gwo, vwa li pa klè, ou konnen sa deja. Paske nou pa sèlman ap travay sèlman ak ministè entèsesyon, epi nou gen legliz levanjil Ti Bèje de Kakasan ke n ap desèvi. Sa vin fè ke travay pa ret di, e pa tout lè vrèman vwa yo klè, paske aparèy yo pa de bòn kalite, tout sa yo kreye pwoblèm. Men n ap travay, paske yo te di, m ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen. M ap travay jouk lafen lajounen, men mwen m p ap branche nan chimen. M ap travay e m ap toujou rete. M pa konn konbyen nan nou ki vle travay, ki vle kontinye travay. M pa ankouraje w pou kanpe nan travay, men pito an nou travay. Paske tèm nan klè pou li di, Ainsi donc, mes frères et sœurs, travaillez de mes amis à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Kontinye travay e m espere ke ou te gentan wè avèk nou anpil travay ki dwe fèt osen legliz. Se avèk travay sa yo ke nou pral kounye a nou pral pale de rekonpans e kouwòn. A wi se sa, dispoze kè nou pral lapriyè, paske nou pa ka fè anyen san lapriyè. Lapriyè avan tou. Se lapriyè dabò. Nou pral lapriyè pou n mande Bondye pou l kapab direksyone nou. E nan lè sa a, e chaken ki pral temwanye la glwa de Dye, e pou nou kapab wè klèman sa Bondye ap fè e kòman Bondye ap aji. Bondye fidèl, Dye damou, Dye fò e gran, envizib, imòtèl, enkonparab, Nou beni w, nou salye prezans ou nan lavi nou e nou remèsye w an se samdi 25 an desanm jiska prezan se yon gras paske gen jiska prezan k ap antere, genyen yè swa se te vèy yo, jodi a se antèman yo. O mèsi anpil, nou pa nan lis moun sa yo, moun ki aksidante, ki pran bal. Yè swa nan pwogram yo transpòte avèk lopital an ijans, nou pa de la sòt, mèsi anpil. O non de Jezi, moun ki avèk ui nan men a bon de charite pou al fè manje bay dyab, nou pa de la sòt, mèsi anpil. Mande w asiste nou avèk nou, on va sanktifye beni kèlke minit e ke n ap nou pase nan meditasyon pawòl ou, nan temwanyaj sèvant sèvitè w va bay, ensi ke nan lapriyè. Nou konte sou ou e nou konnen w avèk nou. W ap ede nou, ou deja nou pa sèl nan travay la nan wout la, ou deja avèk nou. Nou konte sou e n konnen ou va fè odela de sa nou pa di Pè. Nou pa pou yon kalite moun ki bon, ki diy, ki kapab. Wi pawòl sa yo, pa le nom de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, pour les siècles des siècles. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, alò m pa konn si w jwenn plas ou deja nan sa Bondye ap fè. Alò n ap travay wi, èske w jwenn kò w deja nan ministè entèsesyon? Èske nan lis temwanyaj yo, èske w deja temwanye sa Bondye fè deja? E sa fè nou ka ouvri Bib ou avèk nou nan Sòm 103. Nan Sòm 103, vèsè 1 avèk vèsè 2. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byenfè li fè pou mwen. Mon âme bénit l'Éternel, tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits envers moi. Ke Bondye nan gras li kapab beni e sanktifye pawòl li. Byeneme frè e sè, chè dans la maison, pa bliye jodi a se samdi temwanyaj. Se moman pou nou kapab prezante w samdi temwanyaj. Nou kwense anpil paske nou genyen yon maryaj k ap fèt a 2 zè e tousuit aprè n ap retounen a 4 è oubyen 5 è n ap deja nan yon legliz sè kote n ap gen pou nou preche lapawòl. Tout sa yo se yon ansanm de anbigite, ebyen sa pa ka anpeche ke nou prezante w samdi temwanyaj. Samdi a nou pa t la, men Bondye fè gras jodi a nou bèl e byen prezan pou nou kapab prezante w Samdi temwanyaj. Ebyen mentenan nou pral envite w koute yon byeneme depi Kanada. Byeneme sa a, aprè yon bon nonb de tan, li gen yon pitit li ki te gen yon maladi, de tanzantan li pran l tonbe fè l kimen, e malad anpil. Men Senyè a te itilize m pou m te di l, sèvant, Mèt fè kò w kontan gen yon gwo bagay Bondye pral fè nan vi w. Ou gen pou w kontan, ou gen pou w ap mache pou w kontan, pou w ri devan sa Bondye ap fè. Antouka, sèvant lan, li te kwè sa e nou te kenbe l nan lapriyè, ebyen dezòmè li deja temwanye sa m te di l la, Bondye fè l vre. Ann tande byeneme sa avèk swen depi Kanada. Pastè Céus kòman w ye? Mwen di Bondye mèsi Pastè Céus pou gras li, pou amou l, pou konpasyon l, pou fidelite li gen anvè nou menm. Bondye fidèl, Bondye gran, Bondye reyèl, Bondye kapab. Pa gen tankou l e pap janm gen tankou l. Mezanmi Pastè Céus ou konnen mizè nou pase ak ti fik malad sa, mizè, se bagay, se moun kout bò kote nou ye, moun peyi nou ye, ou konn tout tray epi sa tap pase. Men gras a Dye nou te rete sou volonte Bondye, nou lapriyè, nou lage sa ba Bondye. Paske m te konnen konba sa, m te konn toujou di konba sa pa konba m, se konba Letènèl li ye. Mwen mache tout Pòtoprens, tout jèn, tout legliz, m Pòtoprens nan tout legliz yo voye m, Shalom, toupatou. M ap chache le secours de Dieu. Men, m sonje labib di ou pa kouri nan legliz, kouri dèyè legliz, kouri dèyè legliz non, men lè w gen pwoblèm nan, lè w gen pwoblèm nan, w oblije ap kouri. Lè legliz sa di jèn sa bon, legliz sa bon, ap kouri, men menm se pwoblèm ki te konn ap fè m kouri. Men m te konn toujou konnen Bondye gran, Bondye kapab. E Bondye te ban m ti pitit la, li pa t ban mwen l malad. E bagay nou te konnen, yon ti pitit ki te byen anfòm, ki te lekòl, yon sèl kou, yon maladi fonse sou ti pitit la. M tout lopital, yo fè sèvo skanè pou li, sèvo l nòmal, tout sa yo fè, tout nòmal pou li. Men, nan yon jounen, maladi sa konn pran ti pitit la menm 3, 4 fwa, se vide atè, vide atè, nou pa konn sa pou n fè. Gen moun ki di se dyab rasyal, chak moun di yon bagay, men Bondye li menm li te konnen sa ti pitit la te genyen. Men gras a Dye, mwen di Bondye m nan mèsi. Yon moun se fè lafwa epi rete sou volonte Bondye. Paske Bondye pa gen anyen l pa fè. Pa gen anyen ki enposib a Dye. Mwen menm mwen te konn toujou di mwen menm, se jou pa pitit la k pako rive, kou jou delivrans li rive, pa gen kòd ki ka kenbe. E gras a Dye, Pastè Céus m te mande w konkou priyè, ou ede m nan lapriyè, ou ede m nan lapriyè. Ou nan montay, ou legliz, w ap ede m nan lapriyè. Men ou te fè yon revelasyon, ou te di m, Sè Huguette, Bondye pral fè yon gwo bagay pou ou. E Bondye fè l vre. Bondye fè l. Bondye fè l. Depi an mwa out, aprè tranbleman de tè, ti pitit la te fin jwenn yon konprime, gras a Dye, Bondye te voye li pou li, paske m te konn ap priye Bondye, m di Bondye konsa, li mèt se yon te, ou voye pa nenpòt moun ki fè w plezi, ou chwazi ki fè w plezi ba pitit la, m konnen te sa se ou menm ki voye l ba li, l ap jwenn gerizon. M di l te mèt se yon medikaman, li mèt se yon konprime. Bondye te tande kri m. Bondye fè l vre. E yon moun, se fè lafwa. Fè lafwa, met konfyans ou nan Bondye, kwè, epi fè lafwa. Enben, gras a Dye, Bondye fè l, li fè l, li fè l, e li fè l ankò pou pitit la ki te malad depi byen lontan, depi a laj de 6 an. Men ti pitit la gen 21 an, Bondye fè l. M te di m bot ko temwanye. M te ba w, m te di w ti bagay, men m pa t ko temwanye non, pou sa Bondye fè pou mwen. Depi an mwa out, gras a Dye, ti pitit la pa janm nan tonbe ankò. Bondye fè l. E m konnen Bondye kòmanse a l ap fini wi. Pase kounya li pa tande, kounya li mande m pou lekòl, kounya la mwa janvye si Dye vle li pral lekòl. Men yon sèl bagay li di m, di pwofesè a, di timoun yo pa anmède l. Nou se yon moun ki pa renmen moun anniye l. Depi w wè nou anniye l, se kòm se chalè a k leve sou li. E m konnen Bondye kòmanse. Paske m konnen Bondye se reparatè de brèf li ye, pa gen anyen li pa repare, sa k kraze, tout sa k kraze, tout sa k pa lan lòd, li mete tout lan lòd. E m konnen Bondye ki kòmanse a l ap fini. Pastè Celis lè m rete m konn ri, m gon yon jwa, yon kontantman nan kè m paske m wè Bondye fè l. E m te konnen Bondye t ap fè l wi, paske m toujou di mwen menm Bondye p ap kite m wont e priyè m yo p ap anven. M toujou di Bondye te ban m pitit la nòmal e l ap retounen ban mwen l nòmal ankò. Malgre l kòmanse e m konnen l ap fini paske Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Mwen tèlman kontan, m tèlman gen yon jwa pastè Ceis k ap debòde nan kè m. Ay, Bondye a gran. Yon sèl bagay frè m yo, sè m yo, nou ret nan Bondye epi fè Bondye konfyans, fè l konfyans. Fè l konfyans. Pa gen anyen l pa fè, fè l konfyans. Nou ret nan volonte Bondye epi fè Bondye konfyans. Sa se temwanyaj pa m. Sa se temwanyaj pa m. Ke Bondye beni w, ke Bondye ret avè w, Pastè Ceis. Te ay temwanyaj mwen. Alelouya men sa Bondye ka fè ou tande byen se an kreyòl byeneme ap pale ebyen pitit la te gen 6 ans lè maladi sa reklame l yon maladi tonbe depi l tonbe li kimen li vrèman paralize ti pitit la alò li priye anpil li di l al tout chalom tout kote l ap lapriyè men pandan ke nou ap dòmi Senyè a te ban nou yon vizyon konsa pou di sèvant lan li mèt fè kè l kontan Sa ke ki pa gen pwoblèm pou li a, Bondye ap fè l, e l ap gen yon jwa nan kè li, e yon jwa sipase. Ou tande l byen pale wi, enben Bondye fè l. Men sa Bondye ka fè. Alò, m pa konnen ou menm k ap tande la, e m pa konn ki gwosè, ki wotè pwoblèm ou an. Kòm m toujou di nan ministè entèsesyon, mwen pa kapab mwen menm, paske se yon senp lòm mwen ye, donk mwen pa kapab. Si m pa kapab, ebyen m pa ka ede w. Men, mwen toujou di w gen yon moun ke m konnen, ke m genyen, ke m ap sèvi, ki ka ede w. Se Jezi de Nazarèt. Ou tande byen? Ebyen, Bondye fè l, e depi mwa dout, ti pitit la pa tonbe ankò, li pa t janm ka al lekòl, ebyen, l ap retounen lekòl, e janvye a la. Alò, men sa Bondye ka fè. Alò, mèsi, nou pral envite w koute yon lòt byeneme. Alò, se pa sa sèlman Bondye fè. E li fè anpil lòt bagay. An nou tande yon byeneme mentenan depi Repiblik Dominikèn, si m pa twonpe mwen, e ki ap e temwanye li menm, ebyen, ki te pèdi pantalèt li, li te pèdi grenn sandal goch li, Li jwenn yo, li pa t gen travay, li pa t ka al travay. Non lapriyè Bondye deja ba li travay. Ann tande depi Dominikèn kòman byeneme sa ap temwanye sa Bondye fè. Mwen di w mèsi pou sipò w, pou patisipasyon pa w. E m pa regrèt ke m te an kontak avè w. Paske depi lè m rankontre avè w, kòmsi menm si m gen pwoblèm, pwoblèm yo pa fè m anyen. Vrèman vre, m te pèdi kilòt mwen, m jwenn kilòt mwen, m te pèdi sandal mwen, m jwenn yo gras ak ou. M ap di w yon gran mèsi pou sa. Yon gran, gran mèsi pou sa. E de menm tou, de menm tou, m jwenn travay nòmalman. Jodi a la, m kòmanse travay. Mwen di w yon gran mèsi, yon gran mèsi. Paske depi lè m te vini an, m pa t janm jwenn travay. Tout tcheke m ta tcheke travay, m pa t janm jwenn travay. Se la mwen mache lafwa m nan yon bagay ou te voye ban mwen, epi m fin tande m al mande travay, epi yo kite m vin travay nòmalman. Mwen di w yon gran mèsi pou sa. Epi m ap mande w pou ede m priye tou paske m toujou santi gen yon bagay k ap fè m mal anba ti vant mwen. Pafwa si m fè kò mwen, m leve m ka leve. Toujou santi gen yon bagay k ap fè m mal anba ti vant mwen. Alelouya men sa Bondye ka fè menm Bondye k kòmanse a se li kap fini tande byen wi Byeneme a li ale Repiblik Dominikèn depi li rive li pa jwenn travay se sam tande ke l di la li pa jwenn travay men pandan ke li rankontre avèk nou lòt byeneme ki pale l de travay la ebyen li Pandan l ap tande lapriyè w yo, ebyen, l te mande m pou m priye pou li dirèkteman. Li pèdi yon grenn sandal goch li, li pèdi pantalèt li, ebyen, Bondye fè li jwenn yo. E answit, aprè priyè m fin tande pou li a, l al mande travay. Li te konn mande travay avan sa, wi. Li pa t jwenn. E sa l di la? Men pandan l fin tande priyè la, l al mande travay, li jwenn travay la. E nan lè l voye vòs la ban mwen an, li kòmanse t ap travay. Alò m kapab di w li kapab sou dezyèm semèn travay li. Ou tande? Bondye nou an gran wi, l ap aji, l ap travay. Men sa Bondye ka fè. Sa pa rete la, sa pa rete la, gen lòt ankò. Nou pral envite w koute yon byeneme depi Mestik, li menm, e ki te pran wout Mestik la. Aktyèlman li toujou ankò Mestik. Ebyen ann tande kòman li menm l ap temwanye sa Bondye ye e sa Bondye fè nan lavi li. Ann tande avèk swen. Paz Bondye beni w m resevwa li pitit gason mwen mèsi anpil mèsi anpil pou chan priyè sa yo depi avan yè m te gen pou m te kite yon temwanyaj alelouya mèsi senyè pou tout sa w fè pou mwen m santi kè m kontan paske m toujou ap di w sa. Pou sekou lapriyè an. M toujou santi m erez nan vi m pou jan m te ye. M santi pisans Bondye antre nan mwen. A chak fwa w ap priye m santi yon sipò o non de Jezi. E mwen kontan mwen te nan gran difikilte Bondye retire m ladan l. Nan moman sekou lapriyè ou ede m anpil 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 pou tout sa m t ap pase. M santi gen yon sipò. M santi gen yon sipò o non de Jezi. A midi an m vle fè yon gran lapriyè pou m koube m devan m devan Letènèl pou sipò sa. Jezi konn tout tout pwoblèm. Nou pa bezwen plenyen bay Bondye. Se sèl Bondye ki solisyon. Ou fè m santi mwen yon fòs. Ou fè m santi m gen yon fòs nan vi m. Yo konn di gen yon gras k ap bay depi w pa santi kè w pwòp, ou p ap jwenn gras non. Men o non de Jezi, avan kè m pa t pwòp, ou fè yon lavaj pou mwen, o non de Jezi. M santi m gen yon sipò, m santi m gen yon sanm. A chak fwa m ap tande temwanyaj ou, m santi gen yon bagay k ap mache anndan m ki fè m santi lapawòl w ap di yo, pawòl w ap di yo antre nan tout venn mwen. O non de Jezi, toujou kenbe fòs ak kouraj, delivrans. Alelouya. Gras Bondye. Mèsi Senyè, mèsi Senyè pou tout sa w fè pou mwen. Ke Bondye beni nou. Sè pa m, nou p ap lage, n ap kenbe, n ap kontinye priye. Alò, byeneme a di ke li santi yon fòs depi ke li jwenn ministè entèsesyon. Li te nan gwo pwoblèm, enben Senyè a deja mete l deyò. Alò, ou mèt rete sou liy, ou mèt branche, w ap konnen kisa egzakteman e Bondye fè pou li. Alò, anpil travay fèt, travay yo ap fèt de tanzawot. Mwen di Bondye mèsi, paske li itilize m nan tan pou m ede moun nan lapriyè. Malgre fò m di laverite, nou soufri pou sa. Nou soufri pou sa. Men, Bondye konn tout bagay. Li konnen fanmi, li konn lafanmi Cézixon, paske se pou li n ap travay e l ap toujou voye kòbo a lakay nou, l ap toujou voye pran swen nou, paske nou abandone tout aktivite nou te kapab fè pou n fè kòb, men pito n ap beni nanm moun ak la parole de Dieu. Le bien-aimé a dit que pawòl yo rantre nan san l, yo mache nan tout zo l. Alò ou tande? Enben se sa, men sa Bondye ka fè. Mwen envite w koute yon byeneme, se pa yon ti temwanyaj non, men se pou moutre, ebyen, kòman ke sèvant lan, malgre li pa genyen, li pa gen mwayen, ebyen ti sa ke li espere retwouve pandan mwa a, pandan semèn nan, ebyen li vle chwazi fè yon jès avèk pastè Célis. Ann tande. Kòman kò yo ye? Kòman aktivite yo ye? Kòman ou dòmi? Kòman ou leve ak Jezi? Bon nou la gras Bondye nou la, nou la, nou pa pli mal. Ak Jezi nap batay. Bon m swete w bòn fèt 24 desanm, jou nesans Kris la. Epi erez ane 2022 si Dye ve e m espere kanmenm Bondye ap fè nou wè l. Nan non Jezi ke nou espere sou sa. Bon m panko baw espwa. M pa renmen ba moun espwa epi pou sa pa reyalize. Menm si ke gwo ke piti, menm si pa gen anpil, m ap fè mwayen pou m wè kòman pou m fè, menm si e kòb yon sirèt ke m a voye pou ou, e lè l rive nan men m apati de lendi si Dye ve, yon ti pitit ki pral fè yon ti transfè pou mwen tou piti. Men jan l te ka ye a, e m gen lajan dim ladan l, lajan fen dane. Bon, kanmenm, jan l te ka ye, m ap retire yon ti kal ladan kanmenm, menm si m pa t jwenn pou tèt pa m, men menm se yon sirèt. E paske sèvitè Bondye a, Labib di w, pataje sa w gen ak moun k ap bay pawòl la. Paske moun nan bezwen manje, li bezwen dlo, li bezwen savon. Kanmenm, se nou tout fidèl yo ki pou jwenn ansanm 5, 10, 5, 10 pou nou ka fè w yon kado. Menm lè l pa gwo, paske Bondye renmen lè w bay yon moun avèk kè kontan. Ou ka bay yon moun anpil bagay ak kè mare, men w ka fè moun nan kado 10 goud ak lafwa ke Bondye va beni l. Rete ak lapè Bondye pastè mwen, nou va pale pita, ke Bondye beni w. Alò, ou konn poukisa m fè w tande vòs sa ke Byeneme sa voye ban nou? Se paske jan l esplike la, li se pa travay l ap travay, se pa mwayen gen se yon pitit ki l genyen, alò l pa di ki kote, men ki pral voye yon ti transfè ba li, sa vle di yon ti degouden. Nan menm degouden sa l ap resevwa, l ap peye dim ladan l, l ap non sèlman peye dim, donk l ap bay pou fen dane, apre sela, ebyen l te met ti kras la pou rete pou ta pase fèt la, l ap chwazi fè yon jès avèk mwen. Èske w tande? Wè, sa vle di pou moutre kòman byeneme a konprann travay la. Alò se pa sa l ap voye ban mwen an, m pa twò enterese a sa l voye ban mwen non, men se avèk kè Hein, li deside bay. Li di ke li bon wi ke w bay yon moun yon grenn sirèt avèk kè w kontan, ke w bay yon mago lajan avèk kè sere. Alò mwen kontan, ebyen gen yon lòt byeneme donk ki sou yon gwoup WhatsApp ke nou ansanm, ebyen deja, ebyen ki deside nan yon lis ke te mande l, kanmenm de ke ki swa li mèt kòb minit pou m jwenn, pou m avanse avèk ministè entèsesyon. Mezanmi, mwen kontan e n apresye sa, men sa Bondye ka fè. Mentnan nou te pale avèk ou dan le psaume 103, kote l pral di, Ann di Seyè a mèsi. Sa se pou moun ki rekonesan yo. Alò, m pa di ou menm ki pa temwanye, ou pa rekonesan non. Men, selon sa ke nou gade nan pasaj sa, ebyen, li pale de rekonesans David. David, ke nou te konnen ki te dèyè do mouton. David, ke nou te konnen e ki te imilye kay manman l ak papa l. E selon lwa ann Izrayèl, dènye pitit gason papa li te dwe bèje, li te dwe gade mouton pou manman l ak papa l. E nou wè se konsa, ebyen, yo te sèvi avèk David pou l te dèyè do mouton. Malgre l te dèyè do mouton an, ebyen, je Senyè a te sou li. Senyè a te konnen kote l te ye a, e sa fè ke nan lè ke l te chwazi yon wa, li te voye kay Izayi pou te kapab al chwazi David pou ranplase Sayil. Men Izayi te prezante lòt pitit ke l te genyen yo, sis gason ke l te genyen yo, pou te kapab vini wa sou Izrayèl. Men Senyè a pa lòm. Menm jan an, si toutfwa ou ta mande m yon moun nan asanble a, se moun ki pi byen kanpe a. Sa ka rive se madanm mwen m bay, sa ka rive se gason m yo m bay. M pa pral janm al pran pitit ti malere, ti malerèz legliz la. Se lòm an swa. Men Bondye, li pa gade sou sa ki frape zye. Li pa gade sou aparans fizik. Se pa sa k fè l plezi, men li gade selon kè. Lè ke prezante tout 6 mesye yo, ebyen se apa ba apwobrasyon. Lè sa a, Samyèl di Izayi, Èske ou pa gon mas ak pase menm? Li di a, M gon rechton. Rechton an, n sonje, se lè ke w al keyi pwa, w al rache pwa, gen kèk ti pye ki kèlèkèlè, ki pa gen grenn, ki plen grenn e fo. Ou konprann? Lè w fin keyi diri a, gen kèk kote, gen kèk pay. Enben, se apre, si w vle w pase, si w pa vle, tout ou kite l nan tè a. Se konsa David te ye, wi. E sa fè ke David ap remèsye Lesenyè, paske li va wè Senyè a pran l dèyè do mouton, enben kounye a la, li vin fè l renye sou tout tan yon nasyon. E sa fè li di, kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. David te reyalize papa l te gen fòs kote. Manman l te gen fòs kote. Men Bondye pa gen fòs kote pou li. M ap di w kote w ye a, Senyè a konnen. Menm ke lòm p ap panse pou ou, menm ke zanmi p ap panse pou ou, manman w, papa w p ap fè plan pou ou, gon moun k ap panse pou ou. Ou mèt tann ou. Lè jou a rive, l ap retire dèyè do mouton an. L ap retire nan sèvitid la. Nan ti bòn kay moun, ti sentaniz lan, l ap retire w. Nan moun k ap chanje bèt nan raje pou lòt moun, se kòmsi w ap travay pou ya, w ap travay nan sa k kreve. Gon jou, w ap temwanye laglwa de Dye, menm jan ak David. E li va di nan vèsè 2 a, li di, Wi, kite m di Senyè a mèsi, mwen pa dwe janm bliye tout byenfè li yo anvè m, tout byen li fè pou mwen yo. Èske w reyalize Senyè a gen byenfè anvè ou? Hein? E sa fè ke nan Sòm 50, non, 150 pito, vèsè 2, li pral di, Louez-le pour l'immensité de sa grandeur. Epi, nan Lamantasyon chapitre 3, vèsè 23, vèsè 22, 23, li pral di, Les bontés de Dieu ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin, sa fidélité est grande. Alò, li la pou ede, pou akonpaye w. E sa fè ke, donk, ou pa bezwen pè depi li avè w. Ou te mèt lan ranje dèyè a, ou te mèt lan fon kote w ye a. Jou pa w la, lè li rive, ebyen, l ap pase men pran w. E sa fè ou te a di, chak moun gon jou pou l delivre, èske jodi a se jou temwanyaj pa m? Byeneme sa, ou tande byen, li di w, ti la pran maladi a dè de 6 an, e sou jis sou 21 lane wi la, li jwenn libète avè l. Ebyen m vini pou m di w, sa Bondye fè pou li a, li ka fè l pou w tou. Dam sa k pa t ka travay, ki pèdi pantalon, ki pèdi sandal li, li jwenn yo, li jwenn travay la, Bondye ka fè l. Sa gen kè kontan, Bondye ka fè l pou ou. Gen lòt temwanyaj ankò. M espere premye janvye pwochen nou kapab pataje avè w. E m ap di ou menm, si gen lòt temwanyaj, si gen de bagay Bondye fè, de bagay nèf, de bagay nouvo ke l fè pou ou, pandan okazyon sa, pa ezite pataje l avèk nou, pou n kapab fè sila yo konnen sa Bondye ap fè. Dispoze kè nou pral lapriyè. Bondye fidèl, Dye damou, Dye fò e gran, Dye envizib, imòtèl, enkonparab, le Lion de la tribu de Juda, Agneau immolé, notre Sauveur Jésus-Christ, nou beni non w, nou egzalte w, nou remèsye w pou sa w ye e sa ke w ap fè nan vi nou. Menm jan David pral di sa, Mon âme bénit l'Éternel, tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits envers moi. E donk, si nou ta pran kontwole e sa ke w fè pou nou grenn pa grenn, nou t ap sezi wè jan yo anpil. Ou tèlman fè, si m vle m ka di w fè twòp pou nou. Nou pa merite sa ke w fè yo. E gen sa k pi bèl nan bagay la, menm jan ou te chante, ou soti lwen avèk nou, Senyè. Donk, gen de bagay ou fè pou nou, nou pa menm konnen yo. Gen de pèlen ou detann pou nou. Gen de pyèj ou detann pou nou. Gen de konplo ou kraze pou nou. Gen de sèkèy ou kraze pou nou. Gen de antèman ou anvwaye pou nou. Nou pa menm rann kont. Se pa menm nan sonj lan, ebyen nou wè n nan konba. Se pa menm nan sonj lan, nou wè n manke tonbe anba. Se pa menm nan sonj lan, nou wè yo tire yon kout wòch dèyè nou. Se pa menm nan sonj lan, nou wè yo vini pou touye nou. Nou pa rann kont de sa. E poutan vre, dans le monde mystique, dans le monde satanique, ebyen donk se konba wi y ap fèt sou non nou, sou do nou. Mèsi anpil paske jiskaprezan nou kapab ankò vivan, jiskaprezan nou pa nan mitan kabann nou, jiskaprezan nou pa bò kote mò yo ye a, jiskaprezan nou pa nan simityè. Se yon gras ke w fè nou o non de Jezi. E sa fè, e sila pral di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, la droite de l'Éternel est élevée. Non, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nan vèsè 24 la, li pral di, c'est ainsi que la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un signe d'allégresse et de joie. Nou nan lajwa nan lè sa a, paske nou ka pa gen lajan pou nou fete menm jan avèk lòt yo. Nou gen dwa pa gen posiblite pou nou ta manje sa nou vle. Men sa ki pi enpòtan, ebyen nou vivan, nou pa nan mitan kabann nou, nou pa kote mò yo ye a, e genyen yè te byen pwòp, men jodi a, ebyen se nan mòg y ap kouri avè yo, swa yo pran bal, e sa yo tou, e pandan y al dòmi, ebyen nan mitan nwit lan, yo fon kri, y al gade, yo gentan kadav, men nou menm, ou fè nou gras, mèsi anpil, e nou remèsye w pou chak byeneme k ap koute la, pou chak ki sot temwanye la, e sa yo tout te gentan temwanye deja, e sa yo k ap tann yon temwanyaj jiskaprezan. Seyè, mwen konnen ou kapab bay temwanyaj ankò, paske depi lò ke n ap pèfòme, e chak samdi, toujou gen temwanyaj, men Seyè, ou va bay de nouvo temwanyaj, de temwanyaj nèf, e wi, anpil moun ap renmen tande, men sa w ap fè nan tan nou konnen sou tè a, e nou konnen w ap kontinye aji. Nou konnen pwoblèm chak de la ou kote y ap koute, nou mande w tanpri, asiste avèk yo. Pèp ayisyen an, nou ba ou, ou konnen se yon pèp ki trè adore, e sitou aktivite fen dane yo, ebyen Seyè ou konnen tout bagay, ebyen m ap mande ou va aji, mande w tanpri pale, ou va fè wout, ou va entèveni, mande w tanpri Pè, ou konnen tout bagay, ou konnen nou pa ka fè anyen san ou, avèk nou Seyè Dye, pèp ayisyen nan men ou, ministè entèsesyon ba ou, ou konnen travay sa a, ebyen se yon travay ki merite beni, se yon travay ki bezwen akonpayman, yon travay ki bezwen materyèl pou n kapab plis pèfòman, pou n kapab grave lòt platfòm yo, yon fason pou ke travay la kapab elaji. Seyè, nou konte sou ou, konnen w ap aji pou nou. O non de Jezikri, nou remèt, ebyen, la famiy Cézuckson ba ou. Nou konnen nou deja, nou angaje nan travay la, atravè nou w ap beni lòt moun, atravè nou w ap geri lòt moun, atravè nou w ap fè kè moun kontan. Kontinye sèvi avè nou, Seyè. E answit, legliz Evanjelik Dimanche Vèjè Kakas, ki atame nan yon konba, yon batay espirityèl. Ou konnen nou pa gen ase zam, nou pa gen ase fòs, men nou tanpri avèk nou, asiste nou, ede nou. Mwen sèvitè w, Pastè Cézuckson, e deja, ou konnen nou se yon fèblerès. Ou konnen nou pa kapab fè anyen pou kont pa nou, paske ou di, Vous ne pouvez rien faire sans moi. Nou pa ka fè anyen san ou. Ebyen sa fè ke nou mande w tanpri, avèk nou, ede nou, pran swen nou, pou nou kapab toujou yon militan, yon k ap travay pou yon mèt ale. Pè de glwa, nou pa fè nou priyè, nou pawòl sa yo. Par le mérite de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, depuis les siècles des siècles. Amen. Byeneme frè e sè sou entènèt lèzòt, nou te kontan avèk ou jodi a, nou te kapab pataje avèk ou samdi temwanyaj nou. Nou remèsye Senyè a ki te gentan e pèmèt byeneme sa yo vin temwanye. Nou beni non Bondye pou yo e nou kwè ke ou menm, donk si w gen temwanyaj pa ezite bay li, yon fason pou ke nou kapab kontinye moutre sa Bondye ap fè atravè ministè entèsesyon, kòman Bondye ap aji. Alò, se zanmi w pastè C. Suckson, n ap ankouraje w pou w pataje temwanyaj sa a lòt moun. Si w gen yon moun k ap soufri, yon moun ki dezespere, yon moun ki dezespwa, pataje l avèk yo pou l kapab konnen Bondye konn aji, Bondye konn pale. Pa bliye non pou kontakte nou nan 39 16 81 89 epi tou ka jwenn nou tou nan 36 61 28 31. Men sa Bondye ka.